Bonswa ti demwazèl. Mwen ka fè yon ti chita avè w? Swaggy pou m pale kreyòl ak fanm lan, fanm lan ap reponn mwen fransè Swaggy. Ou pa bezwen konprann ke w konnen se de lang ou konn peyi an kreyòl ak fransè. Nan ki peyi m la Swaggy isi se pale depi m pale ak yon kreyòl se espanyòl pou reponn mwen wi. Epi m pale kreyòl ak fanm lan, fanm lan ap reponn mwen fransè. Avè sa monchè, ou konn pa ti. Swaggy se pa wè kiyès sa Swaggy? Pa kraze non, pa ti moun ki pale espanyòl. Poze monchè. Non monchè isi se kreyòl, kreyòl ansanm ak espanyòl monchè. Mwen, m pa konnen espanyòl sa w pale m nan Swaggy. E fransè sa w vin pale m nan Swaggy. Non Swaggy, paske mwen si m parèt Ayiti Swaggy, m salye yon moun an kreyòl ou reponn mwen fransè, m ap plonje sou ou. Se moun ki t ale lekòl ki pale fransè wi Swaggy. Men ou konn sa, men ou konn sa, e pa tout moun ki konn reyalite a men. Swaggy, sa w ap vin di m la, ki fransè sa w ap pale m lan, si w pa t al lekòl ou pa ka pale fransè non. Demwazèl, ou ka eskize m paske eta misye pa tèlman bon, ou pa bezwen pran sa pou yon pakèt bagay, ok. Kòman w fè mache avèk yon moun awogan sa? Swaggy, sa l ap di la Swaggy, pa l ap di m awogans? Kite m mache sou li a Swaggy. Se sa w ap di, se fason w pale a se sa. L ap di m awogans Swaggy. Sa w di? Kisa w di? Kisa w di? Ou vle m manje w, hein? Ou se pa ke ti pitit li 100 gadon nan Sendomeng, machann chou anba ravin. Oh chérie, c'est pas le temps de fâcher. Au contraire, j'ai une surprise pour toi. J'ai un beau surprise pour toi. Tiens. Yon gwo sipriz pou tout fanatik Kennedji yo. W ap kite yon kòmantè sou chanèl la e chak samdi m ap bay 2 meyè kòmantè ki gen pou semèn nan. Nan videyo ki m ap fè pou m kapab bay 2 meyè kòmantè yo, moun ki genyen yo ap bay nimewo telefòn yo. W ap just ekri nimewo telefòn ou epi m ap w ap antre an kontak ansanm avè m. Kounye a, mwen p ap ka ba nou kòb, men etandone nou konnen se avèk entènèt pou telefòn nan sèvi, konprann, m pa di w pa ka met minit non, m pa di w pa ka met minit, m pa fè pase sa. Men m chwazi mete yon ti minit pou 2 moun sa yo chak dimanch. 2 moun ki chanpyon pou semèn nan, m ap mete yon ti minit pou nou, ok. M espere ke nou ede m pataje videyo yo. Sa se yon ti prim ke m ap bay chak samdi. Pataje videyo epi like, kòmante, epi just abòne avèk chanèl la, epi m ap mete minit pou nou. Envite zanmi w, fanmi w gade sa k ap fèt la. Yon jou, prim lan ava ogmante. Yon jou li ka depase minit, li tonbe nan lòt ti bagay, ti bagay nou konnen an. M renmen nou anpil, pa gen pwoblèm. Kite kòmantè pa w la pou resevwa prim pa w la. Paske si ke w rive gade videyo a la, se fanatik mwen a 100 pou 100. Dakò?